Medam, bonswa. Jodi a, mwen vin prezante nou yon ti mòso nan lavi yon bèl fanm ki rele Ayiti. Li soti nan esklavaj, men pitit li yo pa t fouti antann. Se mouche divizyon ki t ap gouvène fanmi sa. E w ap tou viv nouvèl Ayiti a ki se lanmou youn pou lòt. Mwen renmen w, ou renmen m, nou tout ladan l. Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la? L ap rakle. Kòman Ayiti ap rakle a? Sa l ap fè la? L ap rakle. Sa l te genyen? Se sou rèy divizyon an, renmen lajan, renmen pouvwa, mezantant ak koripsyon an, yo vann li kay je vèt. Kounye a, lamizè sou chèl. Lamizè sou chèl? Ay! M ap ba w yon ti bout, paske yè swa w gonfle. Yon ti bout m ap ba w, paske yè swa w gonfle. M p ap ba w zaboka non. Wi papa. Monchè, jan bagay la ye la, bagay la di vre. Èske anraje sa a gentan rive? Pa rive non m anraje konsa. Konpè wè! Sa k gen fou? Konpè pa fè sa la non. Sa yo di nan nouvèl la? Yon nouvèl Ayiti konpè. Lanmou youn pou lòt. Yo pral fè yon nouvèl Ayiti? Wi konpè, lanmou youn pou lòt. Mwen renmen w, ou renmen m, nou tout ladan l. Yo pral fè yon nouvèl Ayiti? Wi konpè. Bon, paske se lanmou an n bezwen nan peyi a, ou konprann? Pou moun ka viv ak moun. Paske lè pa gen lanmou kote, yo abize konsyans ou. Fò m janbe lòt bò m al kot makomè Linyon avèk Madanm Lanmou, m pral envite yo nan nouvèl Ayiti sa a. Wi papa, fòk nou detwi. Wi papa kisa? Granmoun ap pale w foure de pye nan sa granmoun ap di papa. Men papa, fò tande m tou papa. Sa m pral tande, pa timoun ou ye pi joli. Wi papa, a, fò tande m tou. Pale, pale. Konpè kou grangou konpè. Fòk nou detwi tout kalite vye viris mòtèl yo, tankou, lahèn, kriminalite, mechanste. Lè w tande mesyedam sa yo nan yon bagay, si renmen pouvwa, renmen lajan pa pran tèt yo, y ap foure mezantant a tout koripsyon ladan. Sa w tande a, pa gen lanmou. Tout sosyete a kontamine. Fanmi, lekòl, legliz, vodwizan yo, tout detwi. Epi, rezo sosyal yo ap bay vye nouvèl. Pou mwen, nouvèl Ayiti sa, se sou baz lanmou pou l fòme. Nou poko jwenn pawòl sa yo. Wi, se vre wi konpè, sa l di a. Sa l di a se vre. Yo ba w yon bout veritab pou peze gaz, w al lonje l bay mesye a, sa pou di w si pa valon chodyè li ye. Men papa, fò n manje a moun tou papa. Ki bagay manje a moun w ap ban m la? Manje, manje, men, m pa. Pi joli yon timoun ou ye tande. Wi papa. Konpè. Salut medam. Bonswa mesye. Silvouplè, ki kote kay madam Lanmou ak Linyon ye la? Se li m vle chèche paske yo pral fon nouvèl Ayiti m bezwen envite moun sa yo ladan. Mesye sa fou, sa w ap di konsa mesye? Moun sa yo pa ret bò isi a ankò. Sa k fè sa madmwazèl? Ki kote yo abite? Ah ah! Lanmou abite nan kè moun ki renmen tout bon vre, Linyon ap vin abite nan mitan moun ki renmen tout bon vre. Sa madmwazèl la ap di m? Ti pitit ou pa konn kay la? Papi, pa bezwen ap touye tèt chèche lanmou non. Pa touye tèt chèche l? Non. Ki kote m ap jwenn li? Paske nou p ap jwenn lanmou nou bezwen an pou Ayiti a si nou pa refòme sistèm edikasyon an. Depi nan lekòl la, montre timoun yo kòman youn pou yo renmen lòt, viv ansanm pou lanmou an ka fleri tout bon vre. Ebyen, mèsi madmwazèl. Mèsi tande. Ok. Mèsi pou desepsyon an. Wi. Avèk plezi. Salut madmwazèl, kòman w ye la? Mwen anfòm wi papi. Men, ki kote kay makomè Lanmou ye ak mesye Linyon bò isi a? Oh non, yo pa ret bò isi a ankò non. Ki kote yo rete? Men poukisa w ap chèche yo? Yo pral fon nouvèl Ayiti, m pral envite yo ladan, paske yo pa ka pa nan nouvèl Ayiti sa k pral fèt la. Oh papi, sa w ap di konsa w pa konnen depi se kote. gwoup moun mete tèt yo ansanm, manje ansanm, reyalize yon bagay kolektif, panse youn pou lòt, pataje. Se lanmou, se linyon. Ou pa bezwen moute mòn ni janbe dlo pou al chèche l. Li la avè nou wi. Mèsi madmwazèl pou desepsyon an. Ah, pa fè w desepsyon. Kòman pawòl sa ye? Pawòl sa ye pou mwen m ap resi manje ak moun. Wi papa. Gade. Papa m pa di w anyen non papa w ap resi manje ak moun. Nouvèl Ayiti a, se lanmou youn pou lòt. Mwen renmen w. Ou renmen m? Nou tout!